moun ki pale a Izo? Izo kòmanse yon ti jan ap pale yon jan, yon jan, yon jan. Paske Izo tou bouke avèk sitiyasyon la nan peyi a. Paske kèlkeswa jan an, paske m ap tou di n ke yè swa yo arete, yo touye 3 moun pou Izo nan Vilaj de Dye. Lame kanpe devan Vilaj de Dye nan moman n ap pale a la. E gen 3 moun, gen 3 bandi, gen 3 nèg ki tonbe la yè swa. Donk Izo kòmanse ap reflechi, paske gen moun ki pale avè l. Paske a moun li pale yo, moun sa yo pale avè m tou. Izo kòmanse ap reflechi pou l fè yon jan. Paske l wè ke nan kenbe, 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 se de ka, li oubyen l pèdi lavi l, oubyen yo sakrifye tout, misye sakrifye tout nèg k avè l yo. E se parèy pou Ti Lapli, egalman pou Goy. Nèg yo kòmanse ap reflechi, y ap gade kòmsi jan yo ye la, bagay la pa bon pou yo. Paske, medam, mesye, tout est une question de temps. Et en politique, ça compte beaucoup. Ok. N ap gade pou n wè, o nivo de Vilaj de Dye, egalman Gran Ravin, kisa nèg yo pral deside yo menm. Gentan gen kanntenè anba a. Oh, tande, non, monchè. Vilaj de Dye la, mon frè, ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Ban m di w bagay, epi m a Izole yo. Izole. Dabò, gentan gen youn ki nan zòn katriyèm. Yè swa nan emisyon Boukante Lapawòl, fòk mwen di n ke nou menm isi nan Maten Deba nou pa bay bandi pale. Gen de bagay nou ka bezwen konnen, nou ka voye yon moun nan baz la, epi nou ka fè yon moun pale avèk bandi an, a chèf gang nan, epi nou jwenn enfòmasyon pou nou ka konnen kòman pou nou pozisyone nou. E m kwè ke se menm bagay tou pou d'autres confrères de la presse. Yè swa Guerrier Henry, ke m ap bay kredi maten an, a l'émission Matin Débat de Boukante la Parole, reyalize yon gwo entèvyou pou le peyi. Fò Guerrier Henry ta fè emisyon sa a pou jodi an, kidnapin anrejistre le 11 avril dènye, kote ke baz 400 Mawozo ki revandike kidnapin nan, ki kidnape 8 relijye, kounye a se 7 moun ki nan men baz 400 Mawozo. Fò entèvyou sa ta fèt pou moun ta konnen jodi a pozisyon baz la e ki bò kidnapin nan ka mennen nou. E jodi an tou, Maten Deba nan analiz ke nou te fè sou kesyon kidnapin nan pandan semèn ekoule a, nou te klè sou kesyon an. Nan dosye kidnapin relijye yo, nou te di ke menm jan gouvènman an te sèvi dentèmedyè pou l te negosye avèk Ti Lapli pou la libération des deux Dominicains, paske le prezidan Luis Abinader te frape pye l atè e dosye kidnapin sa te vin yon kidnapin deta, donk se te leta a leta ki t ap trete. E w te wè ke se te gouvènman an ki negosye liberasyon donk 2 dominiken yo. E nan kesyon sa a, ou wè Magalie Habitant vin refè sifas, li manke boule, ou di mwens èske li pa boule menm nan dosye kidnapin nan. Li pa boule l lakay. E nou te di ke isi an, nan emisyon Maten Deba, à partir de ce kidnapping, le kidnapping des religieux, pouvwa oblije rantre nan dinamik pou l negosye pou la libération de ces religieux là, madam, mesye. Ebyen, yè swa, lè m fin tande Lanmò 100 jou avèk Guerrier Henry, j'ai pris la peine d'appeler Guerrier Henry pour lui dire, paske m pa ta kite sa pase, paske nan analiz Guerrier t ap fè a, m te bezwen mete yon ti mete yon ti gout, mete yon ti mo, e m plase yon mo, paske Guerrier ta pral rive sou li, men m te gentan ouvri zye Guerrier sou li. Baz 400 Mawozo, Lanmò 100 jou yè swa, misye klè sou kesyon an. Yo menm yo pa gen lopital kote yo ye a la. L di ke afè moun malad ki nan men yo a la, si yo mouri, yo mouri. Epi misye klè sou kesyon an ke li ba yo manje, li pa gen kòb ankò pou l kontinye ba yo manje. Donk jan l pase, l pase. E misye klè sou kesyon an. Ayisyen ki nan men l yo pa tèlman enterese l, se 2 fransè yo ki enterese l. 2 fransè yo, wi. Paske Guerrier mande l poukisa e 2 fransè yo, e Lanmò 100 jou di ke se paske se Lafrans ki fè nou nan eta nou ye la a. Lafrans fè nou pase mizè, epi Lafrans dwe nou lajan, l pa peye nou. Ah, bagay la pran yon lòt. Madam, mesye, fin du débat. Sa se yon lòt nivo. Lè m tande pawòl sa, m rele Guerrier Henry, e maten an n ap apwofondi analiz la sou kesyon sa a. Ban m fè yon parantèz avan m rantre sou detay yo. Nan moman n ap pale a la a, baz Savyen mande remèt zam. ti mepri nan Jan Deni, nan Latibonit, deside remèt zam. Deja yo te gentan antann yo pou yo pa goumen antre yo ankò. Deja. Ok. Men o nivo de la police nationale d'Haïti e o nivo di gouvèneman, enben gouvènman klè sou kesyon sa yo menm, Jovenel Moïse klè li menm, afè kesyon bandi fin touye moun nan peyi a, e ke ou deside remèt zam, epi lè w pral bay zam yo bay atè la tout, se yon vye manchèt, yon vye fizi 12, ou pral mete sou yon kad, pa gen bagay konsa. Men n abitye wè yo, yo abitye egzibe yo, sa n konn wè nan. Pa gen bagay konsa. Donk mentnan yon nèg jodi a la, ou deside remèt zam, w ap depoze galil ke w konn montre nan videyo. W ap depoze mitrayèt ke w konn montre nan videyo, epi lè sa a, m panse ke la, li pral du devoir, en fait, des autorités compétentes pou yo akonpanye yo, donk nan kad reyensèsyon ke CRNDDR, donk li menm l ap pwone a la. Mentnan, gon rezon pou sa, paske baz Savyen an, li prèske demantle. Se vre gen 2 jeneral ki se Nixon avèk nou twòp, men pi fò nèg yo la pratikman gen nèg ki jete yo. Gen de nèg la jodi a la ki douko yo menm, epi popilasyon tou pa ba yo chans. Paske Savyen, popilasyon kanpe la, nèg yo pa ka bouje, pèp atè tout. Se kòm ta di w yo an eta de syèj. Yo pa ka fonksyone. Gen nèg yo la ki oblije voye madanm yo deyò. Gen de sa tou ki vle voye madanm yo deyò, men tout moun konn madanm yo. E popilasyon ap veye yo. Donk jodi a nou nan yon sitiyasyon kote ke yo oblije nan ap remèt zam, e se sa k ap fèt la pratikman nan Latibonit. Mentnan, kòman CNDDR pral reyaji fas a sèt volonte donk de mesye gang Savyen avèk Jean Denis pou remèt zam yo, m pa konnen. Men, jodi a tou, yon nèg tankou Izo de Vilaj de Dye ap reflechi. Gen moun ki pale a Izo. Izo kòmanse yon ti jan ap pale yon jan, yon jan, yon jan. Paske Izo tou bouke avèk sitiyasyon l la nan peyi a. Paske kèlkeswa jan an, paske m ap tou di n ke yè swa yo arete, yo touye 3 moun pou Izo nan Vilaj de Dye. Lame kanpe devan Vilaj de Dye nan moman n ap pale a la. E gen 3 moun, gen 3 bandi, gen 3 nèg ki tonbe la yè swa. Donk Izo kòmanse ap reflechi, paske gen moun ki pale avè l. Paske a moun li pale yo, moun sa yo pale avè m tou. Izo kòmanse ap reflechi pou l fè yon jan. Paske l wè ke nan kenbe, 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 se de ka, li oubyen l pèdi lavi l, oubyen yo sakrifye tout, misye sakrifye tout nèg k avè l yo. E se parèy pou Ti Lapli, egalman pou Goy. Nèg yo kòmanse ap reflechi, y ap gade kòmsi jan yo ye la, bagay la pa bon pou yo. Paske medam, mesye, tout est une question de temps. E an politik sa kont bokou. Ok. N ap gade pou n wè o nivo de Vilaj de Dye, egalman Gran Ravin, kisa nèg yo pral deside yo menm. Gentan gen kanntenè anba a. Oh, tande, non, monchè. Vilaj de Dye la, mon frè, ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Izole yo. Izole. Dabò, gentan gen youn ki nan zòn katriyèm ou senkyèm avni, m kwè, e men se nan zòn sa ki bare rantre Gran Ravin nan, e gen de lòt tou ki nan zòn. Trè byen. Laissez-moi vous faire une confidence. Se la yon nèg tankou Joseph Jouthe, yon nèg m ap mande kisa ki te nan tèt misye kòm premye minis. E ankò ce matin, jodi a peyi a bay yon nèg tankou Lucmane Delille rezon. Pierre Martin Tatout, j'ai parlé à quelqu'un ki nan kesyon kantin popilè, alimante kantin yo an manje o nivo de FAES. Fòk mwen di n ke FAES, nan kèlkeswa zòn nan, nèg yo al bay manje. A wi. Nan kapital la, tankou vil pwovens yo, kèlkeswa kote a, Pierre Martin Tatout, geto yo, paske moun ki nan seksyon kominal yo se ayisyen yo ye, sa ki nan geto yo se ayisyen yo ye, sa ki anba men bandi yo se ayisyen yo ye. Donk, ou vin jwenn, pandan FAES ap bay manje a, bandi yo tou ap fè presyon sou FAES pou voye manje sou katye lakay yo, paske se yon zòn ki difisil, donk fò yo jwenn manje pou ka bay moun yo pou ka kenbe. Lè Lucmane Delille te vin avèk desizyon pou te asyeje, paske lè w mete kanntenè, lè w bare ni antre ni sòti zòn bandi a, ou mete l an eta de syèj. Sètadi li asyeje. Mentnan, pandan w wè Lucmane Delille te fè sa, Izo te gen pwoblèm wi. Oh wi, eben, se tout lajounen Izo ap rele Fares, ap rele, ap rele moun nan Fares, ap rele, voye manje pou nou, voye manje pou nou, yo pa gen anyen menm. Paske dlo pa ka antre, dlo pa ka soti, ji pa ka antre, manje pa ka antre, donk sa di ke. Non men lè w kidnape yon moun tou, kòman w ap pase avè l? Donk sa di ke si Joseph Jouthe te kolabore avèk Lucmane Delille, yo te kenbe, yo te kenbe, pwoblèm sa t ap rezoud deja. Paske estrateji eta de syèj la, madanm, mesye, se yon bon estrateji de lapolis. Bien sûr. Paske koute, se pa yon estrateji ki date d'aujourd'hui. Se yon estrateji de gè ke li ye pèmèt nan tout ansyen ame yo. Lè yo di ke yo te pran tèl fò, tèl fò an eta de.